Kèt mesye. Se m nan peyi mesye, moun k ap tiye moun, bandi pran peyi an, kidnapè pran peyi an. Men kounya m te gen sèl ti mennaj mwen avè m, li vire do l l al Sendomeng. Depi lè l vini an m pa konn gou lanmou, mwen strese menm manje m pa ka manje. E peyi an di. M pa wè sa m ta fè. M ta eseye pale avè l pou m wè si l te ka fè yon fason pou mwen pou l te ka rantre mwen. Paske m pa ka rete ankò. Peyi an di. Eseye rele. Pwoblèm ki genyen. Wè men pwoblèm nan, telefòn nan ap sone li pa vle pran. Alo bebe. Flann cheri, kijan w ye baby? Ah peyi a pa bon menm non cheri, peyi a pa bon menm. Se moun k ap mouri de jou an jou cheri. Ah mwen m pap ba w manti m pa ka rete ankò, m pa ka rete ankò. Fè yon jan degaje w, m pa konnen, fè yon jan pou voye chèche m paske m pa ka rete ankò non paske peyi a di. Wi cheri paske m pa ka rete nan peyi m pap leve lou, m pap leve lejè tout jounen se mache pwomennen m pap travay. Sa w vle m fè? Si m bò kote w m panse m ap pi bon, m ap plis alèz. An ou pral pale avèk mesye a? Pale avè l mwen cheri, pale avè l. Eseye ba l ti pawòl. Wi bebe, eseye ba l ti pawòl. Di l se ou gen yon kouzen w, ban m di w, di l ou gen yon kouzen w ki nan peyi an la, k ap soufri, li p ap leve lou, li p ap leve lejè, ou te vle mete l bò kote w lan. Pa di se mennaj ou m ye cheri, di se kouzen w mwen ye. Wi cheri, silvouplè. Depi w di l sa, m panse l ap konprann. Mwen di ok cheri, mèsi davans. M ap tann repons ou wi cheri. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò baby. Bizou. Mwah. Ok cheri. Pase bòn fen jounen ok. Dakò cheri pale avè l mwen silvouplè. Wi, depi w di l se kouzen w m panse l ap konprann. Dakò. Fè priyè m nan egzose non Senyè. Fè l tande m non. M pa pran anyen la sa m ta fè la. M oblije ale. Kèt mesye, m gon zanmi m pa janm pran nouvèl li e m pa janm konnen si l la si l pa la. M anvi al lakay li men m pa konnen si m ap jwenn li si m p ap jwenn li. M ta rele l anvan, se m rele l. Kote m nan andwa sa la? Gen kèk blondè m ta eseye rele yo mwen. Bon, m ta pale, men nèg m ta plis pale, se Keddy m ta rele. Paske m gen anpil bagay, m gen lontan m pa tande. Linda pitit kòman w ye? Bebe sak gen menm, epa m pa janm pran nouvèl ou pa relem ou pa. Tèt chaje. M bezwen lakay la pitit pou nou bay yon zen la pitit m bezwen w. M pa konnen menm, dim non sak gen menm bebe. Kote w ye la? Pa sòti non, m bezwen w m pral lakay ou. Paske m pa janm pran nouvèl ou pa relem pou dim kisa k gen kisa k pa gen. M pral lakay ou tande. Ok kòkòt map tann ou. Dakò cheri. tèlman renmen bay moun reta. M ap chèche. Mwen ap ka wè w kote w te ye a non, papa. Ade. Ah, lontan. Donk, nou fè menm, papa. Gade yon nèg mesye. Men, bon, m pa janm wè w menm. Monchè, jwè m di w la menm. Fi a prèske pa ban m tan menm, baz. Se depi m sot travay, m kapab di w tout tan m se pou li menm. Ou konprann? Li prèske pa ban m zanmi, baz. Ou konprann, baz? Se pa fòt mwen, baz. Monchè, m konnen w papa depi lontan. Ah, yo, bro, m konnen w byen. Depi lè m fin gen madanm nan, m chanje. M chanje. Non, ban m di w yon bagay. Ou ka pale pawòl sa avèk moun ki pa konnen w. Paske mwen m konnen w toujou bay kanpe sou flannè. Mwen m pa sou sa. Tande baz. Lontan m te vakabon, kounye a m renmen madanm mwen baz, m chanje konplètman. Ou chanje kounye a? M chanje nèt menm. Kenzo chanje menm. Okontrè, jodi a, mwen ap debat yon sijè ansanm avè m baz, de yon kouzen li gen Ayiti, li bezwen antre mwen. Ou konprann? Sa k pase? Monchè, ou konnen mwen gason, kouzen an te anvi antre, mwen sa t ap pale de sa avè m. Ou konnen fanmi fanm. Ou konprann? Sètoblije m asepte konsa. Sètoblije men m fè tout sa k posib. Se pa kouzen sa frè m. Se pa gen anpil danje ladan li frè m. Fò w fè pridan wi. Ou konnen baz. Ou konnen fanmi. Depi se fanmi, n ap reziye nou konsa. Monchè mwen menm bagay sa yo m pa tèlman antre twò fon ladan yo paske depi nèg la gentan gen fwaye l l ap viv ak madanm li menm bagay sa yo fò w pridan. Monchè e zanmi m yo toujou ap ban m bon konsèy vre men ou konnen san rete san. Sa vle di nan jan m wè l sansib pou kouzen an baz. Li di manman misye mouri, se detanzantan kouzen an ap mande l ti mwayen. Monchè, wè, e zanmi m ou ye. M pa ka mete w nan move chemen. M ap toujou ba w bon konsèy. Ou konnen m toujou la pou m ba w bon konsèy. Menm ke pafwa n ap trip. Alèz, alèz. Ou konprann mwen, mwen gentan konnen fason m. Nòmal, ou toujou ap sipòte m, se sa l ye menm. Monchè, afè kouzen an. Pafwa, fi a ka di w li gen kouzen l andeyò, li vle antre l pou vin viv ansanm avè l. Monchè konn gen sa, mwen konnen, m kwè nan madanm mwen anpil tou baz. Mwen renmen madanm mwen, m kwè nan li anpil baz. Gen anpil fwaye tou ki konn kraze pafwa. Ya souvan sa, sa yo konn rive menm. Ou ka gen yon kouzen w, ki se pwòp kouzen w vrèman, ou konnen li se pitit yon frè, ou konprann? Ya, m konprann. Li vin rive, li vin mete divizyon nan fwaye pa w. Bon. Nan sans sa, fò w trè pridan. Se konsèy sa m te ka ba w. Men, ban m di w yon bagay. Èske madanm ou fè w pale avèk kouzen sa deja? Bon, m pa gen tan. Èske se yon moun ou konnen, yon kouzen ou konnen, madanm ou te gen kouzen sa deja, li te andeyò, ou te konn pale avè l, ou te gen yon konvèsasyon, pale pou konnen ki tip de moun li ye? Non, men m toujou vin, tankou lè m ap sot travay, m toujou jwenn li nan telefòn ak kouzen an ap pale. Ou konprann? M toujou jwenn li ap pale, men depi m parèt, mwen e kouzen, ou konnen. E kouzen, fanmi a fanmi. Kòm ou di m papa, m konnen w renmen madanm ou baz. Monchè, m renmen madanm mwen anpil baz. Men fè pridan papa. Paske bagay sa yo gen danje ladan yo. Gen nèg, gen fi a, li konn di l gen kouzen an pito papa. Se e ti nèg li genyen Ayiti, bagay anba anba l ap met bay pou vini. M pa kwè l ap fè m sa. M pa kwè madanm mwen ap fè m sa. Monchè. Yo, sa n ap fè menm? Yo, ban m di w sa, ou konnen w fòkè w ye. Depi lè w ap travay la menm. Ou pa janm ban m bri. Ah, se pa fòt mwen, se pa fòt mwen, monchè. Ou pa janm ban m bri, m konnen ou menm. Monchè. Yo, tan. Premyèman, m vini chak 6 è. Depi m vini, madanm mwen, m kapab di w, menm nan telefòn, li pa ban m tan. Ou konprann non? Se ti rès tan pou li, epi lè l jou m al travay, baz. Ou konprann? M kapab di w, m vini la, l di m pou ka m rete. Ou wè pandan m ap di w sa la menm, yo. Di m. Gen yon bagay la menm pou m al jere la menm. Paske, te nan yon travay tou menm, men m bezwen kite l, m bezwen yon lòt travay menm ki plis nòmal pase kote m ye a. Paske, patwon m ap travay la, l ap bay pwoblèm. M bezwen yon lòt travay ki plizoumwen m konnen m ka jere aktivite mwen, ti bil mwen, bagay sa yo menm pou m travay. Nòmal wi, nòmal. Yo, nou p ap ka tèlman rete pale non menn. Men sèl sa m ap di w, ban m di w, nou gen bagay pou n pale. Nou gen bagay pou n pale. Menm ke jodi a nou pa gen ase de tan. Paske m konnen ou menm se yon vye flannè. Monchè, yo, n ap pale wi baz. Yo, rele m, n ap pale menn. Ou konprann, nèg pa gen tan menm menn. E de w ap vire menn. Sa w pa tann yo, n ap fè, anben n ap fè menm wout. An tou vire menn, ou konprann la, se pa cho non. Anben oke, pa gen cho. Monchè, jwè m di w la freo. Se jwè m di w la freo. Ou konprann, fanm nan pran tout tan m nèt. E m dakò madanm mwen. Ou dakò, ou dakò. Cheri a, kòman w ye? Mwen byen cheri. E kòm depi lè w t ap dòmi konsa? Oh, m konn anndan. Ou genlè pa fè manje jodi a cheri. M t ap netwaye cheri. Ah ok. Pa gen pwoblèm non. Cheri, m gon bagay m pale avè w wi. Wi, pale m avè w. Konsènan de kisa? M pa raple m non, cheri. Ou konnen de bagay kouzin m nan m t ap pale avè w k Ayiti a pou m antre a? Ah, kouzen w lan? Wi. Waw, waw. Bon. Konnen misye kouzen w li ye, bon, te gentan ap eksplike m, fanmi, fanmi, te di manman l mouri, se ou pou ede l, bon. Pa gen pwoblèm. Nan semèn nan, m ap jere sa pou ou, cheri. E bon, cheri? M ap jere sa pou ou, pa gen pwoblèm. M ta swete sa. M ap jere sa. Men kilè misye di w l ap antre? Bon, misye fò m ta antre l menm. Kòman non? Demen lendi a la fò m ta antre misye.